Yon bann blofè k ap pran pòz o y ap defann pèp. Manti! W ap defann pèp epi kounye a w ap fòse pèp la, si l pa vle al nan manifestasyon, w ap bat li, w ap al fizye l lakay li. Mesye m pa nan tenten sa mesye. Sispann bay moun manti. Nou avèk zam nou, nou gen zam nou nan men nou e nou k chèf peyi a. Lè m ap pale avèk nèg a zam yo. E nou k chèf peyi a. Nou pa ka, si nou se chèf peyi a, nou pa ka fòse moun al nan manifestasyon. Nou pa ka ap fòse pèp la al nan manifestasyon. E kite pèp la deside pou kont pa l, pou si l vle al nan manifestasyon pou l ale. La dictature des armes. Nou kenbe zam nou nan men nou, n ap fòse moun yo al nan manifestasyon. Mwen espere ke nou konprann jodi a la, si nou rive la, e pa pèp la k mennen nou la. Se nou menm ki avèk zam nou, n ap kidnape moun, n ap touye moun, gade kijan nou tiye yon jèn polisyè. Malerèz la antre nan lapolis pou l defann tèt li. Li pa yon goud nan bouda l. Nou touye l, li kite yon timoun 6 an. N ap kidnape, n ap vyole, n ap vòlè, n ap fè tout bagay. N ap boule machin malere, n ap fè tout vye bagay. Enben, kote n t al pran pwen an, mesye, dega n al remèt pwen an. Nous autres, au niveau de ce pays, nou bezwen peyi a mache. Mwen ta renmen fon ti mache nan tout kapital la. M ta renmen al an pwovens. Louko Dezi gon strès k ap touye li paske chak wikenn Louko toujou ale an pwovens. Si w wè Louko mouri kounye a la, e pa sa k touye l. Si Louko Dezi mouri jodi a la, e paske l pa ka al Gonayiv, paske l pa ka al Okap, paske l pa ka al Pòdepè. Non, l prèske mouri wi. L oblije detanzantan l ap chèche yon lòt feeling paske l pa ka deplase al an pwovens. Mwen m si w wè m mouri la, e paske m pa ka al Kafou. M pa ka al Kafou. M pa ka al Plezans. M pa ka al nan Nip. M pa ka al nan Sid. Pyè Maten pa ka al nan Pòdepè. Li pa ka al nan Nòdwès. Gladimy pa ka al Kwadèboukè. E pa frekansite. Yon bann blofè k ap bat lestomak yo. O nou lib endepandan, bagay sela, o pèp ayisyen, ann bare lawout avèk blan, etranje. Bann blofè! Madanm ou ak pitit ou lòt bò. Gen de politisyen la madanm yo ak pitit yo ameriken, ameriken, amerikèn. Epi y ap fè pèp la konprann yon bagay ki pa sa. Bann blofè! E mwen m ap pale avè nou menm. M pa pè nou. Sispann, sispann voye moute sa. Ap kache dèyè yon vye diskou nasyonalis, poutan manti. Yon bann fake nasyonalis nou ye. Yon bann fo nasyonalis. Oh, n ap defann teritwa Desalin nan. Ki bò? Vè kilè? Aristide kanpe dèyè yon diskou nasyonalis. Li rich ak pèp li, li rich ak tèt li. Kite pèp la dèyè. Li te di yon lè, jou m ta fè chimen kwochi, elimine m pa ba l lavi. Aristide, wi. Le jou l ta reyisi, ke l reyisi san pèp la, li pito echwe ak pèp la. Li reyisi pou kont li ak madanm l ak pitit li, pèp la, li, pèp la pou kont li. Pèp ayisyen, met tèt nou sou zepòl nou. Pa okipe okenn politisyen k ap bat lestomak yo, o wi, nou lib endepandan, blan anvayi nou, blan vòlè, blan benyen vòlè byen nou gen sou, anba tè a. Wi, nou kapab gen byen anba tè a vrèman. Men ki moun ki pral ede n eksplwate byen sa yo anba tè a? Se menm etranje a. Ann pa bay tèt nou manti. Fòk nou koyeran, fòk nou pa kite moun pran tèt nou pou ap fè n fè makak. Jodi a la, yon ekip bandi, nèg yo ap lanse manifestasyon, yo di w wi, pèp la, nou pral kanpe anfas fòs entènasyonal la. Kisa k fè fòs entènasyonal la ap vin la? Paske n ap plede fè dezòd. Paske fòs entènasyonal la, yo di y ap vin mete lapè. Menm lè nan mwen menm m konnen e pa bagay lapè vre k ap regle. Paske les étrangers, ils ne défendent que leurs intérêts, que leurs propres intérêts. Ok, donk sa vle di ke pèp ayisyen sispann pran nana pou sizann. Afè moun ap vin di w, yo kanpe dèyè yon diskou nasyonalis, oh wi, e pèp, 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 pèp. Manti! Yon bann blofè etranje. Bann blofè! M pa nan blòf sa yo mwen menm. N ap pran pèp la pase l nan tenten. Wi nou kapab gen byen anba tè a. Nou ka gen lò, nou ka gen petwòl anba tè a. Men, èske n gen kapasite pou n eksplwate l? La capacité d'exploiter min ke n genyen an, nou pa genyen l. Nou pa genyen kapasite a, nou pa gen ekspertiz la. Il faut avoir des expertises. Fòk gen ekspertiz pou kapab retire lò anba tè a, si n gen lò. Retire petwòl la anba tè a. Paske gen anpil etid ki fèt, se vre. Men, jiska prezan yo rete nan kesyon teyori. Men nou pa genyen des autorités étatiques ki plase pou kapab kanpe tèt a tèt ak etranje a, pou n kapab retire sa yo di n gen anba tè a. Ann sispann ipokrizi sa a. Nou di n pa nan blan. W ap di w pa nan blan, vire tounen w bezwen al Etazini, vire tounen w bezwen al an Frans, vire tounen w bezwen al Kanada, vire tounen w bezwen al Sendomeng. W achte kay Sendomeng, w ap bat lestomak ou di w lib endepandan. Blofè! Sispann pale pèp la nan betiz. Ou di ou lib endepandan, madanm ou ak pitit ou Etazini. Blofè! Sispann blòf la. Ou di ou lib endepandan, pran madanm ou frenk vin avè l la. Bann blofè! Sispann pase pèp la nan betiz. N ap di yo wi nou lib endepandan, nou pa vle blan koupe viza nou. Bann blofè! Nou di nou lib endepandan, nou di n ap goumen. Ak kiyès n ap goumen ak pèp la? Nou pa wè kòman goumen fèt, e goumen fèt o Burkina Faso? Yo fout! Ay, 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 excusez-moi. Yo mete deyò! Lafrans, Lèzetazini, le Kanada, yo mete yo deyò. Yo deklare yo persona non grata. On bann blofè k ap di yo wi, nou gen lò, nou gen blan ap vin vòlè, blan ap vin, etranje ap vin vòlè afè nou anba tè. Ki bò? Etranje ap vin vòlè, sou ki baz yo ap vin vòlè bagay nou? Ki etid ou te fè, ou te wè konnen te gen tèl bagay? Ki enfòmasyon ou genyen ke blan al vòlè tèl bagay? Pèp ayisyen, nou pa di, nou menm nan Maten Deba, ke pa genyen, nou pa gen min lò, nou pa genyen rezèv petwòl anba tè a. Nou pa di nou pa genyen l. Men kounye a gon bagay ki rele la capacité d'exploiter. Èske nou gen kapasite a? Non, nou pa genyen l. Ki bò pou nou al pran l? Nan men etranje a. Kounye a fò n genyen dè zotorite ki gen tèt yo sou de zepòl yo, ki pa sou blòf, ki kanpe je nan je a pale a blan, pa bese tèt non. Ki pou negosye pou n retire lò nou di n genyen an anba tè a. Pou n gen, pou n retire tout, tout sa ki enpòtan yo ke n ta genyen anba tè a, pou n retire yo anba tè a. Se sa wi. Sispann kite politisyen ap pran tèt nou, fè demagoji sou baz o wi, nou lib endepandan bat lestomak. Manti! Nou lib endepandan, se vre, sou papye. Men ofon, men ameriken yo chita, men ameriken yo ap layite kò yo la, Klèsin. Sou baz la. Plizyè ameriken, plizyè sòlda ameriken avèk gwo zam nan men yo la, yo sou sòl la. Nèg ki t ap tire sou ayewopò a, konbyen fwa nou wè yo tire sou avyon militè ameriken k ap pase anlè tèt yo a? Konbyen fwa? Bann blofè! Mesye Viv Ansanm yo, bann blofè! Konbyen fwa nou te wè yo te tire sou avyon militè yo? Militè ameriken ki t ap desann nan èpòt la, e yo menm anonse y ap vini pa plis pase yon santèn de vòl. Jiskaprezan, nou pa kapab. Ayewopò entènasyonal la poko ka relouvri pou gen vòl komèsyal yo paske te gen de bandi ame ki te genyen, ki te touche nan men politisyen, ki te touche nan men moun sektè prive, ke Doktè Ariel Henry pa t kapab kenbe, yo tou kenbe l deyò an konplisite avèk blan tou. Paske blan gen ajenda l.